Espas. Ann tounen nan pwoblèm ki koz to de mòtalite. Youn nan pwoblèm nou te di ke se koz konsiltasyon prenatal yo. Paske nòmalman isit, nou sipoze gen omwen yon minimòm 6 a 7. Wi. Ou sipoze gen yon check-up 6 a 7 pou ka. Sa vle di, si gwosès la ap evolye nòmalman, 6 a 7 ta sipoze bon. Ta sipoze bon. Amwen ke ta gon konplikasyon pou w ap wè doktè a pi souvan, prèske chak semèn, li ka vin ogmante. Men nou menm, nou souvan asiste ke Ayisyèn nan vin akouche, e youn nan règleman ke lopital isi yo gen, fòk ou gon dènye emogram ki fèt, fòk ou gon dènye sonografi, e lè w gade w wè, se sonografi ki te anonse yo ansent la. Wi, depi lè sa. Se avè l yo prezante w, lè w gade bagay la gen 9 mwa depi l fèt. Donk kounye a la, moun nan a tranche a, e règleman an di, ou pa ka asiste moun nan konsa fòk li fè l, ou oblije fè l tounen pou l al fè sonografi a, pou fè emogram nan pou wè, e se souvan la tou yo pral wè ke moun sa, li gen enfeksyon. Wi, defwa wi. Lè w gade w wè li genyen, Paske yo p ap akouche w san ou pa gen tout tès ou. Yo p ap akouche w Lè w gade w wè li anemi, poutan s on sezaryèn pou yo ta pwograme, manke san, pa gen moun ki pou bay san pou li, kounye a se kote piblik yo, tankou Kwa Wouj, lòt kote sa yo pou ap mache chèche san pou wè si l te ka fèt, donk konplikasyon e pwoblèm. E genyen tou ki vini lè w gade w wè, aprè analiz, gen tansyon yo men wotè, yo fè pre-eklanmsi, e ou vin kounye a la, ap bay yon lòt asistans pou wè kòman nou te ka amelyore pou gwosès la, ou pa gwosès la, akouchman sòti byen. Paske youn nan bagay pou konnen, doktè Claude, e di tout konplikasyon kòmsi ou wè kòmsi ki kapab prezante pandan yon gwosès oubyen moman akouchman, li te kapab evite. Se pou sa check-up yo la. Se pou sa. Paske check-up yo pou gentan prevwa sa ki ka pase. Yo kapab evite. Sa vle di, kòmsi mòtalite matènèl, se kòmsi se de bagay ki kapab evite. Men w ap wè tankou tou, e yo fè lis pou etranje. Donk, gen Venezuelyèn ki ap akouche isi, gen Kolonbyèn, gen lòt nasyon. Men se nan nou yo jwenn to sa, wotè sa. E san konte dominikèn yo tou, donk ki plis. Yo ta sipoze gen plis. Poutan nou menm, se nan nou, nou wè kòmsi neglijans la ap fèt. Donk se sa fè nou eseye wè pou nou pale de sa plis, pou atire atansyon moun sou sa e wè kòman nou ka konsyantize yo pou fè l mye. E sitou lè moun nan vini nan dènye moman sa yo, kòmsi gon lòt bagay ankò ki se baryaj de lang lan. Ah wi, wi, wi. Gen de moun, malgre li isi lontan, li pa janm pale espanyòl. Donk doktè a ap di l, bon, m pral fè yon touch pou ou, pou m wè konbyen santimèt ou ye. Ou ka ouvè pye w? Li pa tande. Yo di l, ah, ou gen yon enfeksyon, fòk nou ta trete l anvan bay. Li pa tande. Madam, ouvè pye w! Li pa tande. Kounye a la, kisa sa vin koz? Piske gen yon baryè lang, dèfwa yo chèche, y ap chèche nan lopital la, ki moun nan pati medikal yo ki pale kreyòl, ki te ka vin tradui pou li. Mwen menm yo pran m plizyè fwa nan bagay sa. E kounye a la ou pral wè, se de ti bagay trè senp ke yo mande moun nan. Epi tou l pa kapab, li vin fè kòmsi evalyasyon y ap fè a oblije bloke. Wi, paske menm jan w ap pale de baryè lang nan, imajine yon moun nan vini la, li vini, doktè ap pale avè l, li pa janm konprann anyen, li pa tande. Li pa konprann, e doktè a li pa, imajine li pa jwenn yon moun ki pou tradui pou li. Kounye a, ou pa, doktè nan lopital yo kòmanse fè ti efò, y ap aprann, madanm, kòman w ye? Madanm, leve pye w. Kounye a, m vle di w la, sa vle di ke yo vin, doktè a gen dwa di w yon pawòl. Ou pa janm konprann. Epoutan se yon gwo pawòl ki enpòtan pou ki te ka sove lavi w li di w la wi. Bon, èske w te fè tèl bagay, wi ou non? Epi, si, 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 w ap di si, si, ou pa konn sa w ap di, w ap di si a. Ou pa konn sa w ap di, w ap di se si w ap di. Paske y ap pi fasil di si a ke non. Wi. Si a pi fasil. Nou tout te pase pa ladan. Nou menm tout te pase pa ladan. Nou pa konprann anyen, n ap di si. Epi n ap di si a, aprè lè w di, ah, e sa yo te di. Epi se la k pwoblèm. E lè sa